kòman nou ye? N anfòm? Mèsi paske ou pran ti chèz ba w pou w tande nou kòm dabitid. Mèsi paske ou kontinye ap pataje videyo nou yo, ou kontinye ap follow nou, eksetera. Konnen ke gen 16 rezon. Jodi a nou pral pale w de 16 rezon ki fè yon fi p ap fè bagay avè w. Ou te mèt kraze kò w, fè tout sa w konnen, fi a ap di non. 16 rezon ki fè on fi p ap janm fè bagay avè w. Premye rezon an se ke fi a vin lakay ou deja, men w pa konn sa. Oubyen fi a rekonèt yon moun nan kay la, swa l te gen yon relasyon avè l deja. Alò, pwen sa a sanble avèk yon pwen ke n te bay deja. Men sa lejèman diferan, paske dèfwa ou gen dwa gen te yon ansyen mennaj, ou pa t konn vin lakay ou avè l, oubyen ou te konn vin lakay ou, epi yon moun prezante w li kòm mennaj pa l. Donk, ou oblije fè silans, ou fè kòmsi se yon moun ke w pa t konnen ditou. Ou prezante, ok, e anchante, mwen se sa, mwen anchante, e ou menm, eksetera. Donk, ou oblije jwe jwèt la konsa. Lè konsa tou, fi a yon ti jan ap jwe jwèt la konsa tou, men l p ap alèz. Donk, ou gen dwa mennen fi a lakay ou, fi a rann kont, a, m antre la deja, oubyen m konn yon moun la deja, m te annafè avèk yon moun la deja. Donk, poutèt sa, ou ka wè fi a just pa menm rete menm, epi l ale. W ap mande sa k pase, èske se yon bagay ou di ki pa kòrèk ki fè fi a ale? Non. Anfèt, fi a p ap rete. Ou gen dwa pa janm konn pou kèl rezon. E moun li te annafè avè l la tou gen dwa pa menm di w sa k pase. Donk, sa konn rive. Dezyèm rezon ki fè fi a ka pa vle fè bagay avè w, se paske li fè twòp bri lè l ap ejakile. Enpòtan. E dèfwa, moun nan konn kòmsi li pa aksepte tèt li, oubyen li pa konn tèt li seksyèlman, li pa aksepte tèt li seksyèlman. Gen moun ki fè bri, gen ki pa fè bri, men li menm li se yon moun ki fè bri. Donk, li pa konnen kòman w ap pran sa, e l pa konnen kòman, pa konnen, imajine w selon jan lakay ou sitiye, jan chanm ou sitiye, lè pou l ale, sa gen dwa ba l pwoblèm pou je ap gade l, eksetera. Dèfwa w ka pa menm konnen a konbyen mèt vwa moun nan rive, ou pa konn konbyen vwazinay ki tande l. Twazyèm rezon an, se ke l pa konn gouye, e ke w pral fawouchè l. Si w se yon nèg ki fawouchè, si l konnen w se yon nèg ki fawouchè, menm lè w pa yon nèg ki fawouchè, men li menm, li konnen ke l gen sa kòm feblès, l ap trè difisil. Pa egzanp, moun nan gen dwa sou kabann avè w epi w wè l fèmen de je l konsa. Donk se pa fòt li, paske li pè pou w pa fawouche l pou jès li, eksetera. E nou konnen bagay sa gen moun ki gen don pou li, gen ki pa gen don pou li, se menm jan avèk danse. Gen moun nan ki fèt pou danse, gen moun nan li menm, li pa, li ka bouje kò l, men pa kon gran dansè. Donk sa vle di ke e li petèt te ka manke egzèsis oubyen manke aprann, byen ke m pa konn ki lekòl ki aprann bagay sa yo. De tout fason, moun nan gen feblès sa lakay li. Donk, lefèt ke li gen feblès sa lakay li, donk li p ap avantire l oubyen l pè avantire l. Sa ka rive ke w pami moun ki pa gen chans ki pou mete l sou yon kabann. Rezon an paske jan m di w lan, li pè fawouch. Dèfwa w konn pran moun nan nan yon kou sipriz, moun nan pa menm gentan prepare l menm. Alò sa se katriyèm rezon an ki fè moun nan gendwa pa fè bagay avè w paske plim li pa fèt, li pa raze l. Ok? Donk, moun nan gendwa yon ti jan jennen pou l ap desann pantalèt li, e pou w pa wè l eksetera, sitou si plim yo pa swa, men se ti grenn resò k ap vide konsa, ou konprann? Donk, lè konsa li ka yon ti jan difisil pou li. E li pè reyaksyon w, se toujou gon perèz dèyè tout bagay sa yo. Li pè reyaksyon w, e li santi l poko pare pou sa, li santi ou pral gade l mal, swa ou pral di l ke li salòp, li pa raze l, nou konn gen moun ki pa renmen sa tou. E otan ke gen moun ki renmen sa tou. Donk lesansyèl se ke moun nan pa santi, moun nan pa fè plim li konfyans. E ke li santi ke fò l ta fè yon ti tyas oubyen fò l ta penyen, fò l ta bwose l. Kòm li pa t mache a bagay sa yo, ou pran nan kou sipriz, donk sa ka rive ke l pa vrèman fè sa avè w e jou sa ou pa sou son mant. Sa rive dèfwa ke moun nan sòti e ke sa l mete sou li a, ann di pantalèt la gen tou. Sa konn rive, swa ou kode ou te vin chire, oubyen moun nan konnen l chire menm, men Li di, bon, kòm se yon pantalèt li ye, dizon ke m gen yon jean sou mwen, donk li p ap vrèman parèt, donk ok, ban m mete l sou mwen. E oubyen pantalèt la kòmsi swa li gen tou ladan l, oubyen ke li pa bèl, oubyen mak la pa bon, kòmsi m te ka di w se yon pantalèt ki just kouvri kò moun nan sèlman, men anfèt se just yon pantalèt de rien du tout. E ke moun nan ta swete, pa egzanp, lè l wè avè w pou se yon lòt ke l mete, e ke ou pral wè tou nan pantalèt li, m panse sa rive anpil moun deja. Donk, fi a di w non. E sa k fè w wè, pa egzanp, moun nan konn ale nan twalèt, depi li retire kilòt li, ok, li vin jwenn ou sou kabann nan san kilòt, paske kilòt li pa fin anfòm. Setyèm rezon ki fè yon fi gen dwa pa fè bagay avè w, ankò yon fwa, se sipriz lan, se lefèt ke li deyò depi lontan. Dizon depi maten li deyò e ke li jwenn avèk ou dan la sware, li pa gentan pase lakay li pou l benyen oubyen pou l fè twalèt li, e ou di l ann ale. Lè konsa, 12 è oubyen 24 è fin pase, donk moun nan nesesite yon twalèt. E pa menm yon twalèt non, se yon benyen, yon bon benyen. E ann di pa egzanp se nan machin, donk si m ka konprann si se nan otèl moun nan ka just fèmen pòt la epi l benyen apre l vin jwenn ou sou kabann nan. Men si se nan machin, ou pèdi chans lan. Paske pa gen douch, pa gen mwayen pou pa pran sant kò l anndan machin nan. Menm lè w mete klimatizè a, men li p ap vrèman a 100 pou 100 konfòtab. Ankò yon fwa, lè w jwenn jan de chèk sa yo, fò w pa al kraze kò w bagay sa yo, paske rezon ou ta pa menm konn rezon an vre. Ou gen dwa se yon bon ekspè men w pa konn rezon an. Se fi a sèlman ki pou di w men pou kèl rezon. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou w konn rezon sa yo, jan m di w lan, pou w kapab met tèt ou an konfyans, pou lè bagay sa yo rive w, pou w pa al tiye tèt ou. Paske, lojikman, sa yo konn rive. Uityèm pwen an, se yon seri de fi, nou konn wè ki konn ap di sa deja, ke si y al fè bagay avèk yon lòt nèg, mennaj yo, mari yo, kapab konnen. Donk, syantifikman, èske mennaj sa oubyen mari a ka konnen? M pa konnen. Gen nèg ki konn menm al jwe nan may fi a pou di, a, si w fè yon bagay m ap konnen wi. E kòmsi se yon bagay li ranje, lè l vini l ap wè gen yon bagay, yon moun ki t al ladan l, li deranje. Donk, sa panike fi a, anpil fi pran nan presyon sa, sa panike fi a, e li di non, m pa vle bagay sa yo, pa egzanp, e mari m aletranje, e chak 6 mwa l vini, depi l vini, e l ap wè gon bagay ki pa nòmal, eksetera. Bon, mezanmi, gon lòt kote menm, vagabon di, kout manchèt nan do pa gen mak. Sa vle di ke l ap eseye konvenk fi a pou l di ke e pa vre, moun yo p ap wè, mari w p ap wè, eksetera, mennaj ou p ap wè. Men fi a toujou mete nan tèt li ke mennaj li ap konnen sa. Donk, sa se yon lòt deba ke n ap gen pou n devlope. N ap fè deba sa yon lòt fwa pou n montre w èske wi ou non sa posib. De tout fason, nou konnen, o pwendvi mistik, sa ka rive. Ok? Men, se pa jan yo di a. Nevyèm pwen an se yon pwen ki ekstrèmman trè biza, men ki konn rive deja. Pa egzanp, gen moun nan menm ki sèmante l p ap janm annafè avèk nèg Okay. Gen se nèg Okap, nèg Jakmèl, nèg Tigwav, nèg Benè, nèg, sa vle di gen yon bann vil, menm si gen yon vil, m pa konn ki vil li egzakteman, men gen yon vil ki toujou pote gwo kwa sa sou do l. Fi se moun ki gen anpil sekrè. Fi a ka pa vle fè bagay avè w paske ou se moun, pa egzanp, Okay. Alò, n pa pral di se paske yo konn mete bagay sou do nèg Okay pou n di ke nèg Okay se do kiyè fè, non. Se pa nan sa. E n ap di, pa egzanp, m pa konnen, gen dwa ke se manman l ki te pran yon nèg Okay ki te fè move eksperyans, li di li pa ta janm jwenn, li pa ta janm annafè avèk yon nèg Okay ankò, ou pa konnen. Men lesansyèl, se ke moun nan gen konviksyon, l di w non, nèg nan vil sa a, m pa pral anba l. Donk, ou ka petèt se youn nan vil sa yo, Li gen dwa pa Okay, li gen dwa Jakmèl, Benè, Miragwàn, gade Leyogàn, gade kèlkeswa vil la, gen fi ki di w li menm li p ap annafè avèk nèg nan tèl vil. Ou konn sa k pi dwòl la, se ke fi a gen dwa pa menm ba w rezon an vre. Ou gen dwa pa menm konn pou kèl rezon w echwe. Men, sa rive. E sa rive toutan. Dizyèm pwen an, se yon pwen ki konn rive anpil fwa deja. Se lòske fi a rive sou kabann avè w epi gon ide k pase nan tèt li, alò li fin retire tout rad sou li, gon ide k pase nan tèt li epi l di non, li p ap fè sa ankò epi l mete rad sou li. Le pli souvan, swa moun nan se yon madan marye l ye, epi l panse avèk fanmi l, avèk pitit li, avèk mari l ki fè l konfyans epi l di non, sa pa vo lapèn, li p ap fè l. Oubyen se mennaj li ke l renmen anpil, li di li p ap twonpe mennaj lan. Oubyen menm lè l konnen mennaj la ap twonpe l, gen konviksyon, l di non, m p ap fè menm jan an. Donk, gen moun ki gen anpil konviksyon. Yo konn di w konsa ke, pa egzanp, moun nan gen, li rive nan laj menopoz li, bay gason pa enterese l. Alò, gen moun tou, se pa pou di se nan menopoz yo rive, men sof ke li di, ok, se sa nou ka rele yon tan sabatik. Sa vle di ke li di, ok, m ap fè 2 zan, 3 zan, 4 an, men 5 an, m pa janm al nan bagay konsa. Si se nan entèval tan sa, ou kwaze avèk fi sa, anben pa gen anyen k ap mache. Ti mari p ap monte, ti mari p ap desann. Ou dwa fè tout sa pou konnen, pou konvenk fi a, fi a ap di w non. Dezyèm pwen an se ke fi a li sispèk ke w pa prèt avè l. Nou konnen gen moun ki kondisyone tèt yo konsa, ou p ap desann pantalèt li san l pa asire l ke w pa prèt avè l. E gen moun nan ki rive pi lwen ki di, ou p ap desann pantalèt mwen si m pa asire m ke se avè m ke w ap marye. Donk, bagay la konplike. E li ka yon ti jan difisil, e sa k fè gen anpil nèg ki konn bay pawòl pou yo arive e fè yon bagay. Men, gen fi a ki trè sou men l tou, ki di non, sa p ap fèt. Donk, ou ka jwenn yon fi konsa, ou ka bouke tonbe sou yon fi konsa, ki just di tèt li, bon, e mwen, fò m asire m. Mwen pral bay nèg vin pyafe sou mwen, fò m konnen ke sa k ap fèt aprè. Anpil fi konsa, donk, se afè moun nan, se kondisyon sa l bay tèt li. E defwa ou oblije respekte l, oubyen si w konnen w p ap respekte l, ou just pa avantire w. Èske w konnen gen fanm ki p ap annafè avè w paske ou parèt twò serye? Donk, ou tankou yon beni swa Letènèl. Donk, m te ka di w yon nèg ki, kòmsi yo pa mwè dan l, oubyen se yon nèg kòmsi depi yo wè l, y ap fawouche l, rele l pastè. Ou konprann? Donk, kòmsi se yon stil de nèg konsa. Ou ka al mande yon fi fè bagay, li di w non. Paske li sispèk swa ke ou pa, kòmsi yon nèg ki konsa, se yon nèg swa ki pa gen eksperyans, oubyen se yon nèg ki otoritè, oubyen yon nèg ki se yon nèg ki pral aprann fè yon seri de bagay alòske li ta sipoze enjoy nan moman sa. E se yon nèg tou ki konplike, eksetera. Donk, yon nèg ki parèt serye, twò serye, yon nèg ki, se imaj sa sèlman l ap voye. Donk, se yon nèg ki, pwobableman ki vin fè yon bagay serye tou, men moun nan pa sou bagay serye a li menm. Donk, sa vle di ke ou echwe poutèt sa. Donk, fòk ou konnen moun ke w ap mande bagay sa a, a kisa l ap atann, kisa k nan tèt li, ki jan de nèg li renmen. Èske nan moman sa a se yon nèg trè serye l ap chèche? Oubyen èske se yon nèg just relax l ap chèche? Oubyen èske tout lavi l se yon nèg konsa l bezwen? Donk, fòk ou konnen a kiyès ou annafè. Katòzyèm pwen an li menm, li parèt yon ti jan dwòl, men sa konn fèt deja. Se lòske fi a, klitoris li twò devlope. Alò, san ke l pa nan lesbyèn. Donk, lè konsa, moun nan pè desann pantalèt li paske swa se konsa l fèt, e ke, m pa konnen, li afè l la kòmsi l vrèman diferan. Donk, depi w wè l, depi l desann pantalèt, w ap di, woy, ou met de men nan tèt fi sa, tèt chaje, eksetera, sa k pase la, m pa fè w konfyans, ou genlè nan fi, bagay sa yo. Gen moun nan se konsa l fèt. Donk, moun nan pou l evite yon bann eksplikasyon, defwa moun nan just pa nan desann pantalèt la. Ou dwa pa egzanp ou avèk fi a epi li pa vle rive la. Ou ka rete anlè, men desann anba a non. Se paske l pè reyaksyon sa yo. Donk, bagay sa yo ekstrèmman konplike, konplike, konplike. E sa k fè l vin plis konplike ankò, se paske moun nan p ap di w, fi a p ap di w. Ou gendwa pa janm konn pou kèl rezon, men li p ap di w, se sa ki tiye w la. E rezon sa yo, ou gendwa pa janm konnen yo, se vrèman, vrèman, vrèman dwòl. Lè w nan plas yon nèg, lè w se yon gason, e ke fi a fè w sekrè, ou pa konn kibò w echwe, bon ou gen dwa fè l ou pa konn poukisa w fè l, paske ou pa konn rezon an, tèlman m te ka di w, rezon pou e desann pantalèt yon fi an, se menm rezon an tou ke w pa ka desann li. Donk, se konplike. Kenzyèm pwen an, se paske fi a fè pitit deja, donk vant li gen mak pitit. Swa l gen mak pitit, tankou gen vant li gen tras tras, oubyen ke li gen kout kouto, tankou lè se operasyon yo fè l pou yo pran timoun nan. E sa konn rive tou ke moun nan se pa mak sa yo l gen, sof ke moun nan gen dwa tout kò l nèt. Li dwa gen mak sa yo, swa li te fè lawoujòl oubyen saranpyon, bagay sa yo, ansyen maladi sa yo. E oubyen se yon moun ki te konn bat kò l anpil, dizon ke se yon moun ki te, anfèt, moun nan te dezòd anpil lè l te piti. E ou konn tande moun nan di w ke li gen move po, po l donnen. Donk sa vle di ke kò moun nan pa bèl. E vant li pa bèl tou. Monchè, ka trè difisil. Ou ka pa egzanp nan chanm avèk moun nan, moun nan di w konsa, a fò etèn limyè. Èske w konprann? M panse sa rive yon pakèt moun deja. Donk, defwa se youn nan rezon sa yo. Swa nan sa n sot site yo la, oubyen yon rezon ke nou pa site la. Men de tout fason, sa toujou rive. E lè jan de bagay sa yo rive, li trè difisil pou w jwenn moun sa a, paske moun nan konnen li gen ti defo sa nan li, l ap trè difisil pou l ouvri kò l konsa pou ou. E sèzyèm rezon an se ke moun nan pa konn kijan pou l di w wi. A! Sa trè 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 orijinal kòm rezon, men toutan sa rive. Moun nan vini lakay ou, alò ou te konn ap anmède l deja bagay sa yo, w ap tagèt li, tagèt li, epi li deside vin lakay ou. Epi w wè moun nan di w non m prale, li fèk vini, non m prale, oubyen kòmsi m te ka di w moun nan pa sou rete, e pa vre. Li just pa konnen pou l di w, ah ok bon m vini pou bagay la wi. Oubyen moun nan di w konsa bon, e a kilè n ap kòmanse? Bon, yon bagay konsa, se pou montre w ke moun nan, e kòmsi moun nan pare, tout kò l pare, men bouch li, li pa konn kòman pou l ouvri l pou l di men mwen. E si l anfas avèk yon nèg ki pa konn langaj sa yo tou, enben nèg la tou, l ap poze tèt yon bann kesyon, sa k pase la, genlè fi a pa t sou sa vre, li di m li sou sa, eksetera. Lè di, nèg la pa konn jan pou l atake, e fi a pa konn jan pou l di nèg la vini, e li pa konn jan pou l di nèg la wi. Ou konn sa rive tou, ou ap koze avèk yon fi, fi a pa konn jan pou l di w wi. Poutèt fi a just konnen ke l renmen avè w deja. Men ou menm ou pa konn sa. Paske li pa t ouvri bouch li pou l te di w wi, li pa konn jan pou l di wi, li just aksepte tèt li ke l renmen avè w. E ke ou menm w ap chache yon repons ki se wi, oubyen w ap chache yon prèv eksetera. Men le pli souvan lè moun nan aksepte tèt li kòm mennaj ou an, li pa konn jan pou l pwouve w ke se wi ke l di w tou. Donk se konplike, vrèman konplike. E ke m espere ke m te ba nou 30 deja, kounye a m ba nou 16. M espere ke pwen sa yo vrèman ede w a desele yon seri de ti jès, petèt ke ou pa t konnen. Yon seri de ti jès kay fi a pou pèmèt ke ou konprann lè l di w wi avèk non, lè w tou pre pou w angaje sa, oubyen lè definitivman ou mèt bay vag paske pa gen anyen k ap mache. Toujou voye video sou WhatsApp e envite zanmi w pou follow nou sou rezo sosyo, Facebook, Instagram. Envite zanmi w pou vin abone. Si ou potko fè sa, ou mèt pwofite abone paske nou gen anpil bèl video n ap voye pou ou. A la pwochèn, an atandan, enjoy ti video a.